Itali, nou wè la, plis de 10 000 ka, lèzami. An mwen de 24 è, soti yè swa pou rive jodi a, gen plis pase 150, gen prè de 150 a 200 moun ki mouri nan peyi Itali. E bagay yo konplike lòt bò a. Fòk nou di w gen anpil, anpil, anpil peyi, hein, ki koupe tout lyezon la ayeryèn avèk Litali. Gon seri de konpayi ki anonse la, yo pa pral nan peyi Itali pandan prè de mwa, hein. Yo sispann vòl yo jisko 19 avril, hein, etsetera, etsetera, an atandan ke yo wè kouman bagay yo y ap evolye. Se pa pou san rezon ke OMS deklare jodi a ke kowona a, li pa epidemi ankò, s on pandemi. N ap vin avèk diferans lan pou ou toutalè. Ann kontinye. La n te nan peyi Itali. Almay. Almay, fòk nou di w Lespay. Lespay ap monte la tou, hein. Lespay ap monte an fòs. Gen anpil, anpil moun ki enfekte nan peyi Lespay. Fòk nou di w Lespay, o debi, e piske yo wè yo pa t gen pyès ka, etsetera, yo t ap kale wès yo, e etsetera. Epi, annik yo resanse de twa ka la, epi bagay la monte. Almay, nou kapab wè l la avèk mwen. Nan peyi Lalmay, yo resanse 1457 ka, 2 moun mouri e genyen 18 moun ki geri, medam e mesye. Ann pran peyi Lafrans. Peyi Lafrans, kòm nou di w, chif yo, yo mete yo ajou chak minwi, ok. Peyi Lafrans, bilan ke n ap gad la a, ki se 1784 la, se yè. Se yè, hein. Se yè. Paske ministè sante nan peyi Lafrans fèk sot bay yon konferans de près la a, pandan ke m ap pale la a, m ap swiv li nan televizyon, yo fèk anonse nan peyi Lafrans, yo soti nan 1784, yo tonbe la a nan 2281 moun ke yo dyagnostike pozitif. Sètadi de moun ki konfime, de ka konfime de kowonaviris la. Se soti yè, yo soti nan 1784, yo fèk anonse la ke yo resanse 2281 anviwon. Èske nou tande? Sa vle di anviwon 500, hein, anviwon 500 ka anplis. Nou wè yo make 33 desè, 33 mò. Enben, jodi a, nan bilan ke ministè sante fèk sot bay la, ebyen, se 48 moun ki mouri. Sa vle di, soti yè pou rive jodi a nan peyi Lafrans, gen 15 moun ki mouri. Epi gen 12 moun ki geri. N ap kite Lafrans, nou prale nan peyi Lespay. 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 Lespay, medam e mesye, genyen 1695 moun ke yo te resanse yè ki gen kowonaviris. Gen 35 moun ki mouri, gen 32 ki geri. Donk, nou wè 3 peyi sa yo, nou wè pratikman 4 peyi sa yo, Litali, plis de 10 000, Lalmay, prè de 1500, Lafrans, ki gen plis pase 2000 la, Lespay, ki prèske nan 2000. N ap kite peyi sa yo. Ok, la a nou wè Lachin, 80 757 mò. N ap wè yo peyi pa peyi, hein, nou pa prese, pataje epi abòne nou avèk paj la si toutfwa e sa enterese nou. Yo, moun YouTube yo, m renmen nou e mèsi paske nou la. Ok. Nou wè Lachin, 80 757 ka, 60 106 moun geri e yo genyen 3136 moun ki mouri. Sa vle di, selon sa OMS fè konnen, selon sa otorite yo nan peyi Lachin fè konnen, genyen plis pase 80 pousan moun yo ki geri. Se petèt yon fason tou pou ou menm k ap gade la pou di tèt ou, enben finalman, se pa tout moun ki gen maladi sa a ki mouri. Enben, se egzakteman sa. Se pa tout moun ki gen maladi kowona ki tonbe, ki mouri. La Chine, ankò yon fwa, n ap gade l sou ekran avèk mwen, 80 757 ka, pami ka sa yo, 60 000, plis de 60 000 gentan geri, e gen 3136 ki mouri. Ann kite Lachin. Ann kite Lachin,